Bonjou, bonswa fan enkondisyonèl yo, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa a, ou sou platfòm moman Tech Tech News. Sèl fason pou rete konekte avèk nou se abòne. Pa bliye pataje videyo a, bay videyo a yon like si w renmen sa k ap fèt la. Swiv nou sou tout rezo sosyo yo, Tech Tech News se la referans. Tou sire, ou vin lakay moun nan san benyen. M pa kwè w te benyen. Ou vin lakay Natacha san benyen tou sire, epi w aksepte antre nan chanm Natacha. Menm pou, menm pou kenbe standa ou te sipoze di Natacha non ou p ap antre nan chanm li. Pou fè live la. Menm pou kenbe standa atis ou. Ou degrade tèt ou antanke artiste. Se pa al kay Natacha k pwoblèm nan. Se antre nan chanm Natacha a wap fè live la k pwoblèm nan. Se jan w vin nan live lan k pwoblèm nan. Se jan w vin nan live lan k pwoblèm nan. Depi live lan piblik tout moun ka pale bay opinyon yo. M pa sèl moun ki bay opinyon de sa k te fèt la. Valè moun ki bay opinyon, poukisa se a Patricia Lato nou gen pwoblèm? Paske depi m pale, mwen menm se pale m pale. Ou pa ka mal parèt konsa lakay yon moun. Lè w pral kay yon moun gon jan pou w ye. Se yon atis ki non w, madanm. Natacha tou se foli soumoun ou, ou pa kab envite etranje lakay ou. Ou wè si w te gen mari nan kay, nèg la pa tap pran sa nan men w. Pa gen gason ayisyen kap pran malpwòpte sa yo wap fè la nan men w. Se paske w pa gen mari e w bezwen, ou bezwen yon mari. Si gon konsèy mwen ka ba ou se chache yon nèg mete anndan kay la avè w. Ou bezwen yon nèg avè w anndan kay la ki pou pote koreksyon lavi w. Paske se granmoun ou gen gran pitit gason, pitit ou ka kapab nan menm laj avè m. Ou gen ou pa yon jèn fi madanm. Se yon granmoun ki non Natacha. Ou bezwen yon moun. Paske m wè dèfwa tèt ou genlè pa la, ou bezwen yon moun ki pou kanalize w Natacha. Se granmoun ki non wi e pa tout bagay ou fè. Gason salisan. Bon moun nan te konn ap mache maten midi swa nan emisyon m pou m ap ba l entèvyou epi kounya e kounya m ta bezwen relasyon l. Gade de kaka mesye. Nou serye? Ou kwè nou serye? Yon moun ki te konn ap mache maten midi swa nan emisyon m Ayiti, nan radyo Ibo, pou m ba l entèvyou, epi kounye an, se kounye an, pandan m Miami an, m ta bezwen relasyon. M te kounye an m ta bezwen relasyon. Si sa ap mache nan mouda m, ou menm se nan Miami w te ye, w ap mache jwe bòlèt kòm pwotestan. Pa ranse w avèk mwen. Afè m mouri an, se mwen! Sèl si m vle mouri pou m mouri sou rezo sosyo. M te nan yon radyo kote tout bout peyi ap tande m. Le maten w pa ka pa branche tanbou Ibo avèk Patricia Latour. Pa ranse w Natacha. Ou vin rekonèt mwen sou Facebook. Men m pa moun Facebook. Se atis fanm, m ap di w ankò, ki pi engra k genyen nan HMI lan. M konnen l byen. E te nan emisyon m li te konn ap mache maten midi swa. M pa konn konbyen entèvyou m bay fanm sa. M konnen l byen. Atis. M fè vi m ap frekante atis. Si m lè m te bezwen relasyon atis li pase. M fè vi m ap pale, ap fè entèvyou avèk atis nan radyo. Ap vin di relasyon m ap chèche. M fè vi m ap fè entèvyou avèk yo. Ok? M fè vi m. Natacha Dupré, pa okipe w. Lè live mwen fini m ap bloke tout moun pou m bloke. Yo pa ka pa vin gad manman yo k ap pale. Ou konprann? M pa voye rele nou la. M pa voye rele nou. Ba yo sou moun twòp. Ap vin di relasyon m ap chache. Relasyon kisa? Relasyon salisan? Bon moun nan te konn ap mache maten midi swa nan emisyon m pou m ap ba l entèvyou. Epi kounya e kounya m ta bezwen relasyon l. Gade de kaka mesye. Nou serye? Ou kwè nou serye? Yon moun ki te konn ap mache maten midi swa nan emisyon m Ayiti, nan radyo Ibo, pou m ba l entèvyou, epi kounye an, se kounye an, pandan m Miami an, m ta bezwen relasyon. M te kounye a m ta bezwen relasyon. Ou konprann? Kounye a m ta bezwen relasyon. Ou konprann? So, jan m t ap di w, m ap fini la, m pral fè e pwomosyon. Mezanmi, gon moun ki di jan Brega zuzu, sa Brega ta pral chache nan poubèl sa. M pa pral rele kay Natacha poubèl. But, fò Natacha konnen zuzu l ap pede di zuzu, zuzu, zuzu an, sa pa travay yon zuzu. Envite moun nan salon la, nan chanm.